Seybo, e, vidamen. Ou ka mete limyè sou senbòl la. Men, sa k pral kondi liminasyon an, se nan 3 mèch la ke m fè nan asyèt blan an. Lè m pa jwenn po zonyen si, lè m pa jwenn po zonyen dous pou m mete yo nan pwent yo la. Èske nou konprann? Kounye a, m ap pral mande nou ouvri mikwo pou n al pran kesyon yo. M pral pran kesyon. La, paske nou gen yon gran pati ke nou fè la a, nou ta sipoze pran kesyon si e sèlman si gen kesyon. E se toujou menm egzèsis la pou nou pran kesyon. Se leve men epi di Mèt Kalfou nou gen kesyon pou nou kapab avanse. Pa gen kesyon. Ok, si pa gen kesyon, nan senbòl sakre sa, pa bliye, m di m kapab fè kenenpòt tip de wanga ke m bezwen fè. Men, li rekòmande, depi w depoze vèvè inivèsèl sa, fòk ou ba l manje, ou ba l bwè, avan ou fè wonga ke w pral fè ladan l. Paske lè w bay vèvè a manje, ou ba l bwè, ou bay vèvè a nanm. Se sa k fè lè w fin trase vèvè a, fòk ou ba l manje, fòk ou ba l bwè. Kounye a, si e sèlman si kote m ye a m pa ka trase vèvè, m gen dwa pran yon twal, m fè yo fè, oke, senbòl sa pou mwen nan twal la, li vin tankou se yon banyè, Kou bon mwen ni, m sakre banyè sa. Lè m sakre li, lè m ap travay, m ouvri l atè a. Depi m fin ouvri li, m fè seremoni an, ebyen andemen, m plwaye l byen pwòp epi m mete l sou tablo a oubyen kote m genyen ke m ap fè mistik mwen, m ap fè liminasyon m, m mete l byen pwòp men m plwaye l avan. La li vini yon banyè ki sakre. Paske m pa ka trase li kote m ye a, m achte yon twal, ebyen m mete, m fè yon atis oubyen m enprime li, byen pwòp. Kounye a, kowobon mwen ni, m al pran nan magazen l nan men m, kounye a m sakre l. E lè m ap sakre l, pa bliye se nan yon twal ke l ap ye, twal la ap genyen 4 prent. Ebyen, si twal la gen 4 prent, lè m ap sakre l, m sipoze fè sa ki rele apèl avèk letwal di vodou, ke m pral genyen la, ke m te moutre nou trè souvan. Ok? Wè la, yonn, yon etwal di vodou la, m mete yonn la, etwal la ankò, mete la, yon etwal ankò, mete la, nan pwent twal la wi, mete la. Ebyen, se pa kouri ekri etwal la non. Ebyen, etwal la, pandan m ap ekri l la, m ap anonse bò manman m sou etwal la, bò papa m, bò manman m, bò manman mwen, bò papa m, bò papa m, mò bò manman m, mò bò papa, epi m ap sakre l sou abitasyon. M mete 4 pwent etwal la. E nan mòd krèk koko, voyez-vous. Kounye a, lè m fin mete 4 prent yo, m mete senbòl etwal vodou a. Depi m ouvri nap la, m pral travay sou li. Etwal yo gentan di m ki tip de moun ki pral travay la. La se pa franmason ki pral travay, se yon vodouyizan. Alè de etwal yo. Li se yon vodouyizan. Ebyen, pandan m fè sa, m kapab konbine, sa ki rele konbinezon an wi, nan vèvè inivèsèl la. Wè, pandan m trase vèvè a trè senp konsa, m di, a, m konn senbòl Legba. M ka fè yon senbòl Legba wi. Kisa m fè? M depoze senbòl Legba la. Paske m konnen l. M ka fè l yon ti baton, epi l kwaze la. A, m ka fè yon senbòl Legba. M depoze l la. M konn yon senbòl mèt Danbala Wèdo ki se konesans lan. M ka fè sa. M depoze l la. Ou wè li? M gentan bon wi. M di, a, m konn etwal vodou a, m ka fè l. Li pa konplike. M di, enben, m fè yon etwal vodou la. Bon m fè yon etwal vodou la. Bon m fè yon etwal vodou la. Bon m fè yon etwal vodou la. M ap avanse. La a, m gentan gen kalfou plis legba anndan senbòl sakre a. M gentan gen kalfou plis legba. Epi m gen etwal di vodou. M genyen mèt konesans lan, mèt Danbala Wèdo e Ayida Wèdo, koulèv la. Ebyen, kòm m ka fè yon V tèt li anwo plis yon V tèt anba m fè yo kwaze, ki se senbòl Agawou tonnè, tout sa ki anwo, tout sa ki anba, yon bagay trè senp li ye, ki sa m fè? M fè sa. Hap. M fè sa. Hap. M fè sa. Hap. M fè sa. Hap. Pa lalimyè. Nous verrons la lumière. Dyab la nan tèt mwen la, nou pran, m pa konnen kòm m peze rikòt la, ebyen wè la, wè senbòl inivèsèl la, ki se pratik la, ou wè tout sa m gentan fè ladann. M depoze senbòl agawou a, e ki se trè enpòtan, ki sa l di? Tout sa ki anwo, li anba, e tout sa ki anba, li anwo. E li gon lòt bagay li di, si anwo pa bay, anba pa ka resevwa, enben mwen frape anwo pou mwen menm ki anba pou m resevwa. La a, li fè apèl avèk sajès nati a. E si anwo pa bay, anba pa ka resevwa. M frape anwo pou anba resevwa. Men si m frape anwo pou anba resevwa, lè anba ap resevwa, l ap resevwa devan Legba Leto. Paske se nan Sandon, ayayay Ginen an. Sandon kay m ye. Lè m ap resevwa, m ap di devan Legba Leto ki pale ak Legba Baryè, e Legba Baryè pale avèk Legba Gran Chemen, Legba Gran Chemen ki segonde pa Kalfou Gran Chemen. Legba Baryè ki pale avèk Legba Abitasyon, Legba Abitasyon pale a Legba Demanbre. Jodi a se vandredi, jou mò mache avèk lwa, jou lwa mache avèk mò, jou papa loko nan govi. Tout sa yo, li fè apèl avèk rekòmandasyon. Trè senp wi. Pa yon bagay pou n ap fou, pou nou sou tout kote sou TikTok, n ap ranmase yon pakèt pil salte nan moun, nan men moun non. Se dispoze w. Mete w an eta pou resevwa sa lwa yo, sa mò yo ap ba w. Mwen menm se mete m mete, m pa panse m pi gran pase w, m pa panse m pi fò pase w. Ou poko, se prè ou poko prè a, se paske w pa dispoze. Prè ou poko prè a, se paske ou pa dispoze. Jou w dispoze, w ap fè sa a. Sa m fè avèk nou la a, li rele kontak espirityèl. Se paske m gon kontak. E se menm kontak la, se lespri dentèlijans. E sa k fè si ou se vodouyizan, ou sipoze gen lespri dentèlijans. Enben se li menm ki pale avèk nou la a, li di, enben mèt la, timoun yo ka mete leg, ka mete senbòl legba a anndan sèk la. Timoun yo ka fè etwal la nan pwent sèk la. Enben, si timoun yo ka fè etwal la, timoun yo ka fè senbòl mèt Danbalawèdo a tou anndan sèk la. Enben, timoun yo ka fè senbòl Agawou a, tout sa ki anwo li anba, e tout sa ki anba li anwo. Men ni. Ou gen dwa wè gon moun la ki vini trase la, ou di, oh, gade yon gwo bagay moun nan trase. Men ni. Metriz. Ou kapab metrize, ou ka fè sa. Pa gen manti nan sa. Ou metrize lespri dentèlijans. Wè, lespri dentèlijans. Epi ou avanse. Bagay yo pa gen manti, pa gen gwo bagay ladan yo. Moun pral fè w pè. Ou konprann? E menm nan sa, menm nan sa ke ou trase a, si w bezwen yon nimewo bòlèt nan men lwa pou avanse, li ka ba ou l. Ou bezwen yon stabilizasyon santimantal, li ka ba ou l nan sa. Ou bezwen yon travay, li ka ba ou l nan sa. Ou pral bezwen sa ki rele poko dispoze, epi gen yon bagay ki rele rekòmandasyon. Li trè enpòtan.